Fò wè kiyès k ap pale avè w la? Dènye fwa m ap sa. Oh! Yo! Yo! Lage m menn! Oh! Yo! Lage m menn! Lage m frè! Depoze m atè m di w frè! Oui, men la sagesse elle dort, man. Je vis ma vie, je bois mon grog et je m'en fous de mon cadavre. Wè filozòf ayisyen ki di sa, se yon nèg de prensip. Se pa yon filozòf non, m kwè se yon tafyatè wi men. Yon bagay ki senp Mec B. Yon tafyatè pa ka di ke l pa ka yon filozòf. Filozòf se reflechi apwofondi Mec B. Egzanp, tankou mwen menm. Se yon nèg ki tèlman respekte prensip Mec B. M moute yon kamyonèt m ap soti lavil. M chita kot chofè a. Nan plas devan, depi w wè kot chofè a wè plas devan. M tèlman konn sa k rele prensip e aplike le mo de prensip, m rive kote m t ap rive a menm, m t ap rive bò 3 me. Lè m rive baz mwen, m di frape dèyè a mwen. M rive. Ou chita devan ou di frape dèyè pou li. Se sa menn, m respekte lalwa inivèsèl, sa vle di prensip mache sou le 13 pou respekte le 14. Sa vle di wè la baz mwen, pou rezon pa m nan li baze selon lalwa inivèsèl. Pandan w ap pale de prensip la tou papa, èske w sonje ti kabrit manman m te genyen an? Ki ti kabrit sa? Ti kabrit manman m te genyen an menn. Oh, ti kabrit sa poko mouri toujou menn? Oh oh, kabrit sa, bon kounya ti kabrit la la. Kabrit sa tèlman respekte prensip zanmi. Li pap sot la rive la san l pa met tenis nan pye l non. Epi, li k met tenis la nan pye l oswa ou menm ki mete l? Li menm ki mete l, kote m ta pral jwenn yon kabrit sèvis sa? Oh. Kèt! Men kabrit la manje pate Mec B? Bon, kabrit la manje vyann kabrit e pate l pa ta manje. Ebyen se yon kabrit kanibal men li entèlijan tou papa. Oh, monchè. Ap kriye pou bout li, si li te vle l manje pate. Oh, bon, bon, m pa ka kont ou, m pa ka di sa w di a pa sa Mec B. Sa k pase? On vit en Haïti. Là, tout est possible. Wi, tankou fenomèn e Spider-Man, nou pa konprann li, laisse-moi t'expliquer. Tankou yon jèn adolesan, yon arenye mòde. Li vin swiv, li gen efè segondè, l ap tire fil, l ap vole de gratyèl an gratyèl. De building an building. La, nan tele yo. Se sinema ou fò wè. Men nan reyalite a, sa misye ye? On sipè ewo. Men kounye a se yon lòt vèsyon nou menm, reyalite pa nou an. Ki vèsyon n genyen? On arenye mòde on moun an Ayiti, Mec B. Sa w panse l ye? On sipè ewo l ta sipoze ye monchè. Non monchè pa sipè ewo, se yon lougawou l ye Mec B. Li pa jwenn bilding, li pa jwenn gratyèl pou l vole, l ap mate sou do kay moun. L ap enpeche moun dòmi. Se sa k lougawou a Mec B. E di vèsyon pa nou se yon lòt jan. Ou konprann? Kòm peyi a se yon peyi k alanvè, l ka konsa vre wi. Wi, sa vle di lougawou an Ayiti ta sipoze yon sipè ewo. Tankou grann ou k mouri dènyeman la, bri ap kouri, l ta sipoze yon sipè ewo. Grann mwen pa mouri papa. Grann ou nan kisa l mouri Mec B? M pa di grann mwen pa mouri non, pa mouri non bagay non, m di grann mwen pa mouri. Mec B, grann ou pap mouri ankò Mec B, bon bagay la ap kouri yo di nou lougawou yo, yo fè. Grann mwen nan syèl li ye, dènyèman m t al vizite l kounye a w ap di grann mwen mouri. Fou, fou menm, Mec B, nan lougawou koupe ke grann ou. An pale de grann. Kiyès nan emisyon nan pral? Mwen menm m pa konn non mwen menm. Pale non zanmi m ap tande sa k genyen. An palan de grann, grann mwen mouri a 82 zan. Lè l fèt, gran grann mwen te plante yon pye mapou sou lonbrit li. Men, m se youn nan pitit pitit li renmen anpil. Li te di nenpòt lè m ap kite kote li te fèt la li menm, fò m al a pye mapou a. Si m ap gad la, jodi, ayayay. Dènyèman, m ap kite zòn nan vre, m pran pye mapou a, m pran pye mapou a, lajè pwèt mwen, m ap anba pye mapou a, m leve l, m mete l ak tout rasin li, aktyèlman la, l plante nan lakou lakay mwen. Ou leve yon pye mapou? Ya, m leve l. Avèk tout pwofon. Èske w de kaka mesye? Yo, kiyès kote nou pral moun pale tenten sa la menn? Yo, men sa son plas mwen chita la. Èske w wè sa w ap pale la ensanse menn? Moun ap pale pawòl misye foure 2 pye longè l nan bagay li vin pale shit. Yo, tankou lè m pa konn figi moun konsa menn. Kaka nou, èske nou vin lage l? Blòdè, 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 ranje men w, ranje men w. Non, èske, non, èske w konnen nou? Blòdè, ranje men w nan figi m. Yo pa di w ranse ak moun nou konnen? Epi misye genlè pa wè dèyè ki moun, devan ki moun li kanpe la. Men ke telefòn nan. Mwen nèg sa yo pran plezi menn yo pa konn moun menn nap pale. Lè w deplwaye kò sa vle di. Nou pa konn moun, e moun pou fè nou konn moun wi. Nou pale kaka nan figi moun. Yo, wè figi sa la enbesil. Dènye fwa map ranje w nan figi. Sa menm genyen, sa menm genyen. Ou pa wè kiyès ki devan w la? Èske ou pa wè kiyès ki devan w la tou? Kiyès ki devan m nan? Ou pa wè kiyès ki devan w la? Blòdè desann mwen. Nan boul figi w, èske ou pa wè kiyès ki devan w la? Fò wè kiyès kap pale avè w la? Dènye fwa map sa. Oh! Yo! Yo! Lage m menn! Oh! Yo! Lage m menn! Lage m frè! Depoze m atè m di w frè! Fout lage m menn! Ki moun mwen ye? Wè? Tout figi enbesil la dèyè a menn! Lage m bòs! Mec B! E fout nan bouch ou ap kite misye konnen son moun malad mwen ye menn! Lage m! E pa manti w bay? Non! Oh! M prèske fin alèz. Di m yon dènye bagay li di m ki konfime m brother. Dènye bagay li di m nan, li di li plis renmen w toujou. Paske ou konn fè zanmi. Ou zanmi avèk yon bo gason. M zanmi avèk kiyès la? Yon bo gason. Kiyès bo gason? Lòt ti kòmandan. Oh, misye voye kaka Mc B. Misye voye kaka. Non, non, baz, misye pa sou de emisyon men. Kenbe m, kenbe m. Kiyès bo gason an? Oh! Oh! Yo, bòdè! Osi biza ke sa ka parèt. Pa gen desanm nan mwa sa ankò non. Kòman fè pa gen desanm nan mwa? Nan ane a oubyen nan mwa a? Monchè, pou m byen di w, desanm nan tonbe nan move mwa. E fèt nwèl la, yo voye l pou janvye. Ay, pa gen okenn moun ki nan fèt nwèl ane sa. E pa fèt nwèl pa m nan yo voye pou janvye a, zanmi. An baby, ou anvi fete pou mwa desanm nan fèt nwèl? Oh, kòman nou pa fete alò? Ou nan desanm la? E fèt fen dane l ye wi. E non, ou nan desanm la? Wi. Monchè, pa ka nan desanm Mc B, yo voye desanm nan pou mwa janvye. Sa vle di fèt nwèl la, yo anvoye l pou lòt mwa Mc B. Kòman sa yo voye l pou mwa janvye a? Mc B, pou jan sitiyasyon sa ye la bòdè. Wè, gon epòk se ti kremas ki t ap frape, ti Adenal ki te nan tout kwen. Pa gen bagay sa ankò non men tradisyon sa yo ekspire an vwa disparisyon wi. Bon m di an vwa disparisyon. An vwa disparisyon menn. Ou serye? Mc B, yo. Ou wè sa m wè a menn? Mize klere wi bro. Matthew boul nèg bi, e pa bagay ki fèt fasil non menn, gade yon zanj. E pa nenpòt ti fanm non, waw. Nèg bi, konsa k tire m nan ti pitit sa menn, e pa premye fwa m wè l non nèg bi. Oh, ou konn wè l deja? M wè l plizyè fwa, fanm sa m tèlman renmen l, pa koyensidans genlè se lanati k ap goumen mete m anfas li tanzantan pou m ka gade l. Non. Jodi a fò m rive sou li. Kòman sa w ap rive sou li a? Nèg bi, fò m rive sou li, fò m rive sou li pou m bon. Non monchè, ban m al pale a manzè monchè. Poukisa? Ou pral pale pou mwen? Kòman m pral pale pou ou? M pral pale pou tèt mwen. Sa k pase w la menn? Ki lwa enbesilite sa k moute w la menn? Bon m di w m renmen l ou pral pale pou tèt ou menn. Sa k di w m pa t renmen l anvan? Yo bòdè jere ma ou tande papa, sa e grenn pa m li ye menn. Kite m pale pou ou papa. Bon m di w menn. Epi al fè sa pou mwen, m konn jere sa pou ou menn. Zanmi. Al jere sa menn. Epi tèlman renmen ti pitit sa bòdè, m dòmi m reve l wi menn. Shit menn, sa misye pa ka jere mwen la menn. Oh, Pè Noël. Pè Noël ou Tonton Noël? Mwen misye pa menm ap blan. Sa genlè e Tonton Noël. M ba l ou zanmi. Anfòm? Anfòm. Ou fè yon long pakou wi Pôle Nord wi, ou mò isi a la. Pè Noël ap manje bonbon. M te chaje. Pandan nou di Pè Noël la la m wè misye la an Pè Noël vre. Misye ap tou ban nou kado nou bezwen an wi. Wi l ap tou ban nou kado Nwèl nou la. Monchè Pè Noël, pou m byen di w, e pa bagay ki fèt fasil. Sa vle di la, gon ti bagay ke m konvwate. Pandan tout lane m te yon ti gason janti. Lè moun sa gad lòt bò a Pè Noël. Ou konn kòmandan an sèvis nou ye, li pa de fason de dwa pou m al met pawòl. Ou konn sa w pral fè mwen? Èske w jènjan Pè Noël? Anpil. Lè w di anpil la, anpil wi. Anpil. Men sa w pral fè mwen. Ou pral rive kot fanm sa la. M pa voye w koze non. M voye w al vann mwen tankou piblisite, yon spot. Ou pral di fanm nan kòmandan sa k poste bò pye bwa sa la, k ap gade l la, li fili l pran tiz nan li. E lè w fin di l fili l pran tiz nan li, w ap vann mwen, w ap di m kalite, w pale ti gason. E sesi, nou saj, nou cool, epi renmen avèk yon ajan de lòd brother. Nou se bèl chèf. Bèl chèf. Kiyès ki pa ta renmen yon chèf? M pa voye w koze non, men al di l sa yo pou mwen brother. Atansyon. Si m koze pou nou, nou pa nan kado ankò non. Oh, misye k pa nan kado, bon ou pa pral koze pou mwen non. M pap ba n kado. Ou menm ou ka gen kado, men. Enben ok Pè Noël, wa ban m sa kòm kado. Al jere gason. E, epi gade, nèg rèd, byen jere m. Zanmi, m ba w sa, apre sa, lòt yo m pap kite yo pou ou non. Gon dyèl fanm ou toujou vle leve avè m zanmi. Pa ba m sa pou m nèg bi, kite m swiv evènman yo. Salut. Bonsoir. Non pa m se Pè Noël. Kòm ou ka remake. Ok. Èske ou ka akòde m yon minit pou m di yon bagay, silvouplè? Wi. Ou wè de kòmandan ki lòt bò yo? Ti wouj la di m ke l renmen w. Li renmen m? Egzakteman. Mwen menm wi. A wi, ou menm menm. Jan m ap gade yo la a, tou sexy a. Epi tou, moun sa yo pa janm serye nan vi yo non. A bon? Bon, de tout fason, ou pase yon trè bèl. Menm pou yon segond yo pa serye non. Epi mwen m renmen nèg santi bon. Manzè pran tiz wi. Oh! Mwen, l ap manyen. M sot pase kote yo a la, m ap gade yo, m pa menm pran sant yo menm. Tèt chaje. Bon, e, bon, m pa kont ou, si w di yo pa serye, yo pa serye vre. Yo kochon, yo awogan, e kòm m te ka di ankò, yo malelve, epi yo renmen fanm, epi yo toujou ap pran pòz yo stile poutan se mawozo yo. Santi misye ap byen pase nèg. Ah jan m wè ti dam nan ap gade w la la. Ranje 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 rad ou monchè, ranje rad ou. Monchè. Misye genlè rive nan faz l ap byen vann mwen la, brother. Wè, bagay yo nòmal, monchè. Yo ta gen tout fanm. Ah. Mwens mwen menm. Manzè te renmen m deja. Antouka, antouka, mwen menm, se mesaj ou te ban m fè pase, m fè l pase. Men, si fò ta gen pou chwazi ant yo menm avè m, kòm ou di ou pa renmen gason seksi, mwen menm, m ale. Ah bon? Ou tou vini pou ou tou? Bon bèl fanm ou ye. Pè Nwèl pa ka renmen li menm. Jan m ap gade w la. Men gwosè vant ou. Wa di s on moun ki ansent. Ou pa menm ansent menm, on moun ki gwo vant. Ou pa prèske akouche jan m wè la? La w ap manke Pè Nwèl deja, konn Pè Nwèl toujou gen gwo vant. M di w verite. De tout fason, se te yon mesaj yo te ban m fè pase. M vin fè l pase. Epi jis avan tou, wè, gade, gade. Ou wè, wè la. Ah, n ap byen pase, n ap byen pase, monchè. Wè bèl chèf move, monchè. Ou va di se yon bale ki gen yon valè ponyen pwa sou tèt li. Al di yo mesaj ou a pa pase. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Kòm e sa m te vin fè, m fè l. Joyeux Noël! Men misye ap vini, men misye ap vini. Wi. Misye byen pase. E mwen, misye ap souri menm. Tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk, Pè Noël. Sa k gen menm? Nou tou bon depi anlè. Gòl. Ou tou bon depi anlè. Va pa ka retire sa. Anyen, menm va pa ka fè anyen pou li. Pale mwen de sa gason. Alèz. Sa l di w menm? Bon, li di ke li renmen w paske w bo gason. Sa byen kanpe, w gen stil, ou nan gou l. Ou byen vann mwen. Byen vann ou alèz. E se si, ou pa pran nimewo a? Li di m pa bezwen pran nimewo l paske li toujou sou plas sa la. A nenpòt kèl moman n pase, n ap jwenn li pou pale avè l. Ou frape fò monchè. E apre sa ankò, pa bezwen fè kè m kontan. M prèske fin alèz. Di m yon dènye bagay li di m ki konfime m, brother. Dènye bagay li di m nan, li di l plis renmen w toujou paske w konn fè zanmi. Ou zanmi avèk yon bo gason. M zanmi avèk kiyès la? Yon bo gason. Kiyès bo gason? Lòt ti kòmandan. Oh, misye voye kaka met bi. Misye voye kaka. Non, non, baz, misye pa sou de emisyon men. Kenbe m, kenbe m mwen. Kiyès bo gason an? Oh! Oh! Bon m konnen m pa bo gason epi misye ap di m bo, manzè di m bo gason. Se sa l di. E pa mwen k sou bay? Non. Se sa pou nou. 1, 2, 3, 4. Oh shit! Swimming! Se sa pou nou. E, an pasan, ban m di w, kòman, kòman w kite madanm ou Ayiti? Tout moun anfòm? Ah non, ban m di w, non kòmandan. Wi, yon bagay trè enpòtan m ta pral di w wi, men, e, gade, li pa twò grav non si m pa di w li kounya a. Yo, bon m di w men, m pa konte konpa non papa, men m bay misye love la papa, misye gen talan. Sa k pase? Non misye gen talan. Defwa m konpare misye anpil avèk Wid, avèk anpil lòt bèl atis ki avanse toujou wi. De kiyès w ap pale la? Pa King Patnè Dalor? dyaspora, yeah, misye frè m. Se patnè m li ye tou wi. An palan, mizik la e pou misye, men. Pou kiyès mizik la ye, men? Mwen se mizik la e pou demwazèl la, e baz. On moun ki fè de twa ba sou mizik la ka pou li, men konnen enfliyans sinema, man. Mwen se pa chantez tou. Men misye, konnen, misye ap byen pase sou mizik la, men anpil moun pretann sa w di a la, brother. Men, pandan w ap pale la tou, w pa kòmanse tande mizik misye a k ap jwe nan bar la. Oh, e sa m tande la, wi. Nan Fòbren an. Oh, pandan gen bar la, nou pral di swa, men. Fòbren, bar lakay mwen, frè m. Mizik sa k rale m wi, men nan twa koz de twa byè la. Oh, pa ka bwè byè non, men ou konnen m a inifòm, sa w ap fè m la? Yo, brother, a e baz mwen renmen. Ah bon? Fòbren bar. Ah, bon, sistèm la tou, papa. E la m frape bon byè, byen frape m la, brother, m pa fè anyen, brother. Kòmandan nan kay la, vin ban m byè. Men misye alèz. Konsa w angran menm. M pa fè anyen, brother. E byè ak pou dijere strès yo. Bon, bon, w ap di sa, papa, ou konnen mwen sèvis men. Epi ou mennen m la pou m vini. Sa pa madan atis la? Atis n ap pale kounye a de li a? Wi, e sa m wè la wi menn. Dyaspora pran move kou mesye. Nèg yo renmen di a dyaspora nan kaka. Ap fè kaka mwen menm. Met misye sou kou. Ap fè fòkè mwen menm. Degaj misye patnè w li ye. Yo, ou gen nimewo dyaspora ki fè mizik la menn? Enhen, m pale a misye wi. Kiyès sa? Alo? Ey, dyaspora peyi a, sa ka fèt, atis pa m? Oh, kòmandan, sa ka fèt la menn? Nèg anfòm? Se la n poze kòmandan, ou konnen n ap swiv, n ap gade. Kòman sa ye pou ou kòmandan pa m? Ey, gade non, on bagay ki trè, trè enpòtan wi, pou m di w la. Oh, ok, ou pa pou di m? Ey, an pasan, ban m di w, kòman w kite madanm ou Ayiti? Tout moun anfòm? Ah non, ban m di w non, kòmandan. Wi, on bagay trè enpòtan m ta pral di w wi, men, e, gade, li pa twò grav non si m pa di w li kounya a. Oh, ok, ok. E, pou m byen di w li ki pa twò enpòtan, pase m pa konn si w pa okipe. Mwen menm tou m rele w an jwèt konsa. Non, ban m di w, enhen, non, si se pou bagay fwa dènyè lan, e pa paske m bliye non, jis, ou konnen, te gon ti reta. Non, se pa pou, e pa pou mwen an m te rele w non. W ap tou al voye 200 dola pou mwen la? 200 dola ameriken wi. Anhan. W ap tou fè l kounya? Ebyen pa chalè monchè, m pral met bagay nan men w. Ou trè sèviyab. Ebyen gade, pou m byen di w, ma, ah, jan m ap gade a la gen yon ti pwoblèm kominikasyon, m p ap ka esplike w li kounya non. Pale avè m, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Non, pa fè tèt ou cho, konn de m rele w se pou bagay enpòtan, men, e, jan m ap gade a la, e, m. Alo? Kòmandan, a pa chat pran lang ou? E, non, e pa chat ki pran lang mwen non, e jis kòmsi, wè sa m di w la, sinyal Ayiti a pa tèlman fin bon, e dèfwa kominikasyon mal pou pase. Ok, ban m di w pawòl. Ou wè kòmandan, ou konn afè pa m ou ye. Nòmalman, m konnen te gen ti reta, so sa m ap fè, m ap triple l, m ap voye 600 dola ba ou. Ou ap triple e kòb ou t al voye pou nou an? W ap fè l rive 600 dola? 600 dola ameriken wi. Ka gen pwolongasyon. Ka gen pwolongasyon mèk bi. Ah, DG, m ap rakwoche. Fè transfè a bò kote pa w. E, m ap fini. M ap rakwoche si gen retou m a rele w.